Bonswa, bonswa. Kòman nou ye? M ta renmen nou pataje videyo sa pou l rive lwen. Pataje l anpil, pataje l nan tout gwoup WhatsApp, pataje videyo sa tout kote nou jwenn. Depi lendi, peyi a leve an mal makak. Tout moun ap kouri, pa gen kote pou nou ale. On konsta ke m fè depi aprè Desalin, nou pa janm jwenn yon bon dirijan. Petèt ki fè anyen pou nou, se toujou menm moun yo, toujou menm kouri a, menm kouri a. Sa m pral di a la, m konnen pwotestan p ap dakò l avè m paske Labib entèdi sa m pral di a. Bib entèdi l wi. E, men, kòm nou konnen Bib la, gon pakèt erè l fè, petèt sa gen dwa se yon erè tou biblik li ye tou. Jodi a, moun ki espirityèl Ayiti yo, moun k ap fè espirityalite de wo nivo, nèg ki konn pale ak espri, nèg ki konn rele mò, nou oblije fè yon apèl a Desalin. E lè m di fè yon apèl a Desalin nan, nou oblije rele la mò Desalin pou vin di yon bagay. E m se sèl kretyen ki ka di sa, e m di l a tout kè m, a tout franchiz mwen. Rezon, Labib te pèmèt Sayil pale ak Samyèl yon dènye fwa, wi. Se Dye menm ki pèmèt sa. Ke Sayil rele Samyèl pou pale avè l dènye fwa. Samyèl était mort. E Dye pèmèt Jezikri wè Moyiz ak Enòk e l fè de dòt disip wè mò sa yo. E mò yo pale ak Jezi. Jodi a, n panse si nou nan sa n ye, e se te pou yon rezon byen espesifik, jodi a nou bezwen Desalin pou yon rezon byen espesifik. Fòk gon apèl ki fèt. M pòte volontè, petèt sa gen anpil tan pou nou fè yon apèl avèk mò, yon nèg ki gen tout tan sa mouri, l ap pran nou, l ap bezwen anpil kapasite espirityèl. Mwen menm se youn nan moun ki pòte volontè, ki prè pou ede, pou bay kout men avèk moun ki vle, paske yon sèl moun p ap ka fè l pou kont li. E fòk nou mande yon kout men avèk ansèt yo. Peyi sa pa gen moun ki kapab. E sesi di, Sayil t al fè rele mò Samyèl, se paske li pa t pwofèt, yo pa ba l pwofesi, Dye pa janm pale avè l, li pa janm tande anyen. Jodi a nou pa gen moun ki di nou anyen. Peyi a ap degingole, peyi a fini nan men nou. O fòk nou fè yon bagay. Nou pa ka ret ap gade. Fòk gon bagay ki fèt. Pou m fèt, mwen menm m pa kapab priye, m te di nou sa, nou tèlman pa, pastè yo mete nou nan yon sitiyasyon se priye sèlman. Yo pa fòme nou pou pa t rive nan sa nou ye la. Jodi a la, sitiyasyon an mande yon kout men e se pa moun, e se mò Desalin pou n rele pou n poze l yon kesyon, pou l di kisa pou n fè. Petèt gon bagay ki te fèt mal, petèt gon bagay ke nou pa t konprann, petèt nan endepandans lan nou pa t konn kisa, èske se pa yon erè ki fèt ke nou pa t dwe fèt, Desalin mouri li pa gentan ban nou di nou anyen, jodi a, pou yon byen, yon bagay byen espesifik, nou oblije fè yon apèl. M konnen pwotestan pral di m Labib entèdi moun pale ak mò, men m ba nou de rezon deja, mwen di w nan 1 Samyèl 28 je crois, Samyèl leve pou l jije Samyèl e Dye itilize l yon dènye fwa. Jodi a, m mande pou Dye ta itilize Desalin yon dènye fwa pou nou paske nou pa kapab ankò. Menm jan l te fè l pou Sayil, fè l pou pèp ayisyen. Menm jan l te fè Jezi wè mò yo, fè l pou nou, e disip yo te wè l, nou anvi wè Desalin pou l di nou bagay, pou l pale ak nasyon sa a. Moun ki kapab yo, m pòte volontè e m disponib, n ap met men pou n fè yon bagay. Se sèl sa m ka fè, m pa gen anyen m ka fè. Manifestasyon p ap mache, pa gen anyen m fè. Sèlman sa k ka fè yon bagay pou peyi a. M konnen pwotestan nou p ap dakò, men e pa fòt mwen. M dezole pou sa. E m di yon bagay ki pral deranje nou, men m oblije.